jodi a nou gen privilèj pou n prezante bay laprès yon delegasyon ministeryèl ki te nan depatman depi 2 jou. E jodi a nou gen privilèj pou n fè yon bilan avèk laprès afen ke popilasyon ka mye enfòme sou ansanm de desizyon ke nou menm kòm otorite leta nou angaje pa rapò a lapli k ap tonbe sou tout depatman Nò a, notamman a Kap Ayisyen. Nan sikonstans lan, n ap bay chèf delegasyon an lapawòl ki se minis Paul Antoine Bien-Aimé k ap fè ouvèti a e answit n ap gen pwoteksyon sivil k ap fè yon rezime pou nou de tout aksyon yo ki poze yo, ki fèt yo e aprè n ap pran kesyon epi chak minis epi. Idantifye aksyon gouvènmantal la pou reponn a defi dezas la. E san two tarde, m ap pase lapawòl bay Pwoteksyon Sivil, piske nou konnen nan sistèm nasyonal de gestion des risques et des désastres, Pwoteksyon Sivil gen yon wòl de kowòdinasyon pou l jwe chak fwa genyen yon dezas. Donk, responsab CRUD la, nou ba w lapawòl. Bon, nòmalman nou salye laprès an jeneral e se yon plezi pou ke nou kapab prezante a laprès e a popilasyon an, donk, bilan deja depi 2 desanm kote ke nou menm o nivo de depatman Nò a nou ap resevwa anpil lapli e lapli sa yo pa san konsekans paske donk gen anpil inondasyon ke nou menm nou arive anrejistre e inondasyon sa yo menm yo jenere anpil dega. Donk, sou 19 komin nan depatman Nò la, nou genyen 8 komin ki dirèkteman touche pa entanperi sila yo. E si n ta vle site kèlke nan komin sa yo, nou gen Bòy, Kap Ayisyen, nou gen Grand Riviè di Nò, nou gen Lenbe, Limonad, Milo, Plèn di Nò e Katye Mwayen. Ebyen, fòk mwen di nou, pami ansanm de komin sa yo ke m sot site la a, li gen, nou gen lavil di Kap Ayisyen se vil ki pi touche de dènye entanperi sa yo. Si n baze sou bilan yo, a Kap Ayisyen sèlman nou genyen 4 desè e 4 moun sa yo se manm yon sèl fanmi, se manman, papa avèk 2 pitit fi. O nivo de komin donk de Lenbe, nou genyen 2 mò kote ke se yon grann avèk yon fiyèt ki de, yon pitit pitit ki de 12 an ki rive mouri. Donk se prèske menm sitiyasyon an kote ke se lapli ap tonbe epi mi lòt kay tonbe sou kay yo, donk yo menm yo mouri. O nivo de Lenbe osi nou genyen yon dispari. Donk se yon jèn gason de 30 an, donk ki t ap eseye travèse donk rivyè epi donk dlo te al ansanm avè l. E an tèm de aksyon gouvènemantal, an tèm de patenè ki ede nou pou sa pou ke nou kapab bay repons jiska mentnan, nou kapab di genyen MTBTC, nou kapab remake depi kèlke jou ki ap fè dè zefò pou ke yo kapab retabli donk aksè o nivo de gran aks prensipal nou yo. Nou genyen tou le gouvèneman atravè FAES, donk ki bay yon apui dirèk donk a direksyon jeneral pwoteksyon sivil pou ke yo kapab asiste donk dè fami o nivo de plizyè komin. Donk sa ke nou deja kòmanse fè, kote ke o nivo de Don Bosco, nou te distribiye anviwon 1500 kit, e sitou ki te sible dè fami o nivo de Blue Hills. Nou gen a Petite Anse, kote ke yè nou rive distribiye 1500 kit, donk de konsè donk avèk kazèk Petite Anse lan avèk Pwoteksyon Sivil. E o nivo de Grande Rivière du Nord, o nivo de Milo, donk l ap kontinye. Grande Rivière du Nord yè nou te fè distribisyon de anviwon 1000 kit osi. E jodi an avèk VOCTV, donk n ap touche dè komin tankou Milo, Lenbe epi Bòy. Donk an gwo se ansanm daksyon ke jiska mentnan. Epi nou gen tou dè abri pwovizwa ki aktive, sitou o nivo de Tabènak, kote ke nou gen anviwon 400 moun ki prezan la a. Nou genyen dè zefò dè patenè e di gouvèneman, kote ke avèk le PAM e Siksè, kote ke a chak jou, donk nou gen dè pla cho ke nou bay moun sila yo. E nou menm tou o nivo de direksyon pwoteksyon sivil, avèk avi gouvèneman an, donk n ap gade pou nou wè kòman ke nou deja prepare pou ke Nou pèmèt moun sa yo retounen lakay yo, kote ke nou pral akonpanye yo, ba yo des kits de cuisine, des kits alimentaires et autres, pou ke nou kapab, pou nou kapab fè yo retounen lakay yo. Retounen sou sa minis Travo piblik la di a, sou kesyon ke poze a, m panse ke se yon kesyon enpòtan. Kòman n ap fè pou n soti de sik lapli, inondasyon, lapli, inondasyon, epi pwoblèm. Donk m panse ke jan minis la di a, gen de pwoblèm de fon ki poze nan jan irbanizasyon an fèt Okap. Evidaman, nou menm, kòm yon gouvènman de tranzisyon, nou pa di ke nou pral regle tout pwoblèm sa yo. N ap deja jere dezas la, dezas ki la kounye a. N ap etidye, n ap fè de pwopozisyon pou laswit, men nou panse ke fò gen yon etid seryèz ki fèt sou irbanizasyon Okap, kòman se fèt-il ke moun yo ap konstwi nan mòn, epi pa gen kote ankò, depi pa gen, tè a pa gen rezistans ankò nan mòn, depi gen lapli, tout tè a tonbe, etsetera. Donk sa, sa pral mande yon etid, sa pral mande enplikasyon tou, tout moun Okap. E nou menm medya ki la yo, wòl nou petèt, jan minis la di a, se sansibilize popilasyon an sou kesyon sa. Donk, n ap rete la pou le moman. Nou remèsye nou anpil dèske nou te vini patisipe a ti rankont sa a. Donk, nou di nou, nou menm, nou pral bay rapò e se lè sa a ap gen yon bidjè ki etabli. Mèsi bokou. Mèsi.